Salut mes loulous, avan ke mwen rantre nan videyo a jodi an, map mande nou pou nou like, like, like videyo an, like videyo an pou mwen. E mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi a ou menm ki te toujou la depi o kòmansman. Mèsi a ou menm ki toujou gad tout videyo m yo. Mèsi a ou menm ki toujou kite yon kòmantè. E mèsi a tout moun ki toujou share videyo ke mwen poste yo. So, tit videyo jodi a li pral baze de imigrasyon, de imigran. Kisa ou konprann de imigrasyon? Kisa ou konprann de imigran lè w tande mo imigran? Sijè sa ap fè anpil, anpil aktyalite sou tout rezo sosyo yo. So, ban m kite w enjoy intro an, an aprè m ap tounen back pou mwen vin pale nou de imigran, imigrasyon e de kèk aktyalite k ap fèt apwopo de sijè sa yo. So, pran pwòp kò nou, si whatever a lè w ap gade l la, si l gentan two ta, pran ti te w, vin chita, ou pral fè on ti koze avèk Telly. Ann ale! Men loulou, mwen tounen, mwen tounen, mwen tounen back. Mèsi a chak grenn moun ki gentan like, mèsi a chak grenn moun ki share videyo sa pou mwen. Videyo sa, avan ke Telly upload li, mwen fè an pakèt rechèch, mwen poze anpil kesyon, paske mwen te vle vini avèk yon repons ki kòmsi ki apwopriye, se pa yon repons kòmsi mwen just enpwovize, tankou mwen jis chwazi bay yon repons, m bay yon repons, men non, mwen poze kesyon avan ke mwen vin chita la pou mwen pale ansanm avèk nou, ok? So, jan ke mwen te di a, daprè ou menm k ap gade videyo sa, kisa ou panse de mo imigrasyon? Kisa ou panse de mo imigran? So, jodi an, Kelly pral vin fè yon ti eklèsisman sou 2 mo sa yo, paske sa se yon kesyon, m te ka di se yon sijè k ap fè anpil, anpil tole sou tout rezo sosyo, kit li te Instagram, li te Twitter, li te Facebook, YouTube, tout kote nou tande pale de imigrasyon, de mo imigran. Nou menm ale pi lwen di, sitou pou moun ki nan USA, nou fè konnen ke Trump pral depòte moun. So, jodi an, mwen vle fè, e pa sèl menm Amerika, kit li te Brezil, Chili, nou tande pale de depòtasyon. So, jodi an, mwen vin eklèsi 2 pwen sa yo pou nou ki se imigrasyon e mo imigran ke mwen wè anpil moun konfonn. Mwen poze kèk moun kesyon de imigrasyon, yo fè m konnen ke imigrasyon se kote moun al siyen papye pou paspò. Yo di m imigrasyon se kote w al regle bagay pou pati, but o fon, imigrasyon, mo imigrasyon, li vle di se lè on gwoup moun ap kite peyi natal yo, sa vle di peyi ke yo te fèt, yo ale refijye nan yon lòt peyi, yo kòmsi yo ale nan yon lòt destinasyon, nan yon lòt peyi ki pa peyi yo te fèt lan. So, se sa nou wè nan imigrasyon. E pou ale pli lwen, nou jwenn lòt bagay de paspò. But mo imigrasyon n tande a, se lè on gwoup moun kite peyi yo, peyi natal yo, yo ale nan yon lòt peyi ki pa peyi ke yo te fèt la. So, an nou rive sou pwen imigran. Lè m poze seri de moun imigran, yo fè m konnen ke imigran se moun ki al viv nan yon lòt peyi ki pa gen papye, se moun sa yo ki imigran. Men loulou, nou pa panse byen ditou, ditou, ditou. Imigran se pa moun ki kite peyi yo, ki al viv nan yon lòt peyi, ki pa gen papye, ki imigran. Ou menm k ap gade videyo sa ki gon green card nan men w, ou imigran. Ou menm k ap gade videyo sa ki citizen, ou still yon imigran. Ou menm k ap gade videyo sa ki gen rezidans, ki gen viza, whatever jan nou rele yo a, nenpòt papye yo bay lan, TPS, nenpòt sa yo te ka bay lan, nou se yon imigran. Nou tout an jeneral se yon imigran. Talè, talè. Wi, nou tout se imigran. Paske mo imigran vle di yon moun ki kite peyi l, ki pa, kòmsi on peyi ke li te fèt la, prèske menm jan ak imigrasyon. Bon, imigran se moun ki kite peyi ke li te fèt la, ki ale nan yon lòt peyi e ki tou rete, e ki tou rete, tande rès la, moun ki kite peyi natal yo, ki ale nan yon lòt peyi e ki tou chwazi rete, moun sa se yon imigran. Moun sa yo rele l imigran. Sepandan, nou gen de tip de imigran ki se imigran legal e imigran ilegal. Nan tout kèlkeswa peyi li te ye a, w ap jwenn de tip de imigran sa yo ki se imigran legal e imigran ilegal. So, kilè yon moun imigran legal? Imigran legal se lè ke moun sa li genyen yon green card. Moun sa li citizen. Moun sa li gen yon, li rezide. Moun sa kòmsi li gen yon papye ki ba l aksè pou l travay. Moun sa paske, sa vle di, oh my God, gad kilè ti bèt la soti pou l pase nan videyo a. Brèf. Moun sa kòmsi li gen yon privilèj, so lè sa moun sa se yon imigran legal. Bon, kilè moun nan se yon imigran ilegal? Imigran ilegal se lè mwen kite lakay mwen epi tankou mwen kite Ayiti m vin Amerika, m chwazi rete, sepandan viza k nan men m nan ki te fè m legal la ekspire, mwen pa gen green card, m pa gen anyen, m pa gen TPS, mwen pa gen anyen, la m se yon imigran ilegal. Bon, kit m te gen papye, m pa t gen papye, mwen still yon imigran. Ok? So sa se te yon pwen m te vle pou moun yo aksantye sou li, paske nou mete, nou plede ap di ke Trump ap depòte, ap depòte imigran. But lè n ap di ke y ap depòte imigran, èske w pa mete tèt ou ladan? Kit ou te gen green card, kit ou te citizen, toutotan ke ou pa t fèt nan ti bout tè sa a, ou pa ameriken. Ou ka natiralize, but ou pa ameriken. Se yon green card ou gen nan men w. Se yon, m te ka di se yon viza ou gen nan men w. As long as yo espire, ou vin menm ilegal, menm jan ak moun ki pa gen ni TPS, ni green card, ni viza, ou ilegal menm jan ansanm avèk yo. So, mezanmi, m ta renmen nou sispann itilize mo ke n ap di moun imigran pandan ke ou menm ou se yon imigran tou, jis ou gen yon rezidans li pa genyen l, sa pa fè w pa yon imigran pou sa, ou still yon imigran. Si y ap depòte imigran, nou tout ap nan menm sak la, nou tout ap nan menm panye a, paske nou, mwen avè w se imigran. M pa t fèt la, m pa t kòmsi m pa t, e pa la m te fèt, se pa la manman m te pouse m, mwen se yon imigran menm jan avè w, avè l, avè l, tout moun k ap gade videyo sa kounye a. So, mwen poze an pakèt moun kesyon si yo ta jwenn posiblite pou yo kite Ayiti, pou ki rezon yo t ap kite Ayiti. M ap pral pale de 4 pwen ke mwen jwenn anpil moun reponn mwen pandan pou m te ka reyalize videyo sa. Premye pwen an, gen moun ki di yo t ap kite Ayiti pou grangou. Dezyèm pwen an, yo t ap kite Ayiti pou ensekirite. Twazyèm pwen an, yo t ap kite Ayiti pou kòmsi pou pwoblèm sante. Lè m di sante, pa gen lopital, pou jan de bagay sa yo, yo t ap kite Ayiti. E katriyèm pwen an, yo t ap kite Ayiti pou kòmsi pa gen travay. Se 4 pwen sa yo ke mwen jwenn nan prèske tout moun ke mwen te poze kesyon si yo t ap kite Ayiti, pou ki rezon yo t ap kite Ayiti. So, jan ke n ap di nou an la, ke ensekirite se yon gwo pwoblèm li ye aktyèlman Ayiti, paske si moun nan soti, ou pa konnen si l ap antre, se lè moun nan antre, you know, ok, moun sa la, se lè sa ou an pè. Paske depi moun nan met pye l deyò, ou pa konnen si moun nan ap antre. And pwoblèm grangou, tout bagay Ayiti vin chè, tout bagay Ayiti vin chè. Sepandan, ou gen moun k ap di, oh, pouki nou pa plante, pouki nou pa sesi. Pou plante, ou bezwen angrè. Pou plante, ou bezwen materyèl. So, ki kote moun yo pral jwenn materyèl sa yo pou yo travay, pou yo fè e sa yo rele agrikilti, si m pa manti, A kisa moun yo pral arive travay sou pwen sa yo? Yo pap ka travay tè a san ou pa bezwen materyèl. Se menm jan ou voye yon timoun lekòl, fòk timoun nan gen kaye, liv, kreyon, plim, gòm, bwat jeyometrik, si e pa konsa yo rele l. Sa vle di fòk timoun nan gen ekipman skolè pou li ale lekòl. So, ou pa ka di moun nan al travay latè san ke li pa gen yon ekipman pou li al travay tè an. En pwen de sante ke m ap pataje sa avèk nou de yon zanmi nou ki vrèman pwòch pou fanmi an ki arive pèdi lavi l paske li gen tranche li ale lopital. Lè l rive lopital, mari l pa t la, mari l te an pwovens, distans pou mari a vini, dèske kòb la te nan men mari a, yo pa akouche dam nan toutotan kòb la pa vini, so dam nan arive pèdi lavi l a tout timoun nan paske yo pa fè l sa. Isi, bò isit la, lopital sa yo t ap sou l, lopital sa, gade pitit, lopital sa, moun sa t ap tou rich, fanmi moun sa t ap tou rich paske yo pa t ap janm fè, yo t ap fè moun nan fè timoun nan, annapre yo t ap voye bil lan ba li, but pou yo pa fè timoun nan, pou yo pa akouche dam nan, o gran jamè yo pa t ap fè sa. So, e sa nou manke lakay nou, tankou Ayiti, nou gen pwoblèm nan tout sans sa yo. But ki moun ki pral rezoud pwoblèm sa yo pou nou? Pwoblèm travay, ou fin lekòl, ou gen diplòm, yo ap di w ale lekòl, ale lekòl, but ale lekòl lan se youn, fin lekòl lan se de, antre nan yon inivèsite se twa, jwenn yon travay se kat. Si w pa gen manman, ou pa gen parenn Ayiti, ou pa ka fonksyone. So, kijan ou panse moun nan pral arive fin fini lekòl ou fè filo, ki pou antre nan fakilte, gon mo ki di w fòk ou gen manman avèk parenn. Li pa ta dwe konsa. So, si ou menm k ap gade videyo sa, si leta nou yo pa kòmsi ankouraje de sa, so kòman nou panse ke on moun, kòman nou panse n ap ka mete yon fen avèk jan de vi sa? Nou p ap ka mete yon fen ak jan de vi sa. Epi n ap di, oh, moun ki pou ta ede peyi a nou vwayaje, but ki rezon k fè yo vwayaje? Yo vwayaje paske y ap chache yon lavi miyò. Yo vwayaje paske y ap chache yon kòmsi yo gen timoun, yo gen ti fanmi, yo gen manman, yo gen papa, yo gen nyès, yo gen kouzen, yo oblije vwayaje pou yo chèche yon vi pou lòt, talè talè. Yo oblije vwayaje pou yo chèche yon vi better pou lòt sa k ap vini yo. Paske yo pa ka pral fè yon timoun and then timoun nan pral pase mizè nan jan, pral pase yon vi ki dwòl konsa. Li jis pa fè sans. W ap tande, lè w fin esi rantre nan yon ti fakilte, ou gradye ladan, pou jwenn yon travay, ou tande direktè a di w, si w se yon fi fòk ou ba l yon bagay, si se yon gason tou, nou deja konnen kisa ki fèt pou jwenn yon ti travay. Mezanmi tout bagay sa yo p ap voye nou okenn kote, Ayiti p ap janm pwogrese si nou pa di non avèk jan de fonksyonman sa yo. Si nou pa di non, n ap toujou di tout moun ap kite lakay yo pou y al pase mizè lòt bò. Vin isi, m ap di nou sa klèman, kite Ayiti vin isi, se pa dous li dous, se pa kòmsi lajan w vin keyi sou pye bwa, paske anpil moun panse lè w vin isi se lajan w vin keyi sou pye bwa, kòmsi jan yo panse l la, li pa konsa. Lè w vin isi, ou pral travay, lè w vin isi, ou pral fè le possible de ou menm pou travay, pou rantre yon ti kòb. E pa kòmsi w leve jodi an, and then chèk la vin jwenn ou jodi a, demen chèk la vin jwenn ou. Ou pral travay, snow pa snow pral travay. Kit ou t ap travay ak ti granmoun, kit ou t ap bale lari, but at least ou jwenn yon job pou fè e job sa ap ba w chèk chak semèn, chak 2 semèn, e chèk sa tou ap ede w, ap ede yon lòt ti fanmi, kòmsi lakay, ki siyifi Ayiti. So, se tout jan de pwoblèm sa yo ke nou genyen, peyi nou an jis malad. Mwen ap gade yon videyo kote moun yo ap goumen pou gaz. Bagay sa tèlman fè m mal. Moun yo pran yon pakèt kout galon nan tout tèt, nan tout, gade, kout galon, lè m di nou kout galon, kout galon. Sa vrèman tris. Sa vrèman tris. Tout sa montre nou ke peyi nou an malad. Leta k ap gouvène an malad. Paske si pwoblèm nan deja, w ap gade moun nan palman k ap goumen. Bagay sa yo, bagay sa yo jis, m pa ka konprann. M ap di, oh, chanjman pou Ayiti. Nou te mèt voye dè milyon, dè milyon. Kòb Petro Caribe a te mèt miltipliye pa 150. Ayiti p ap geri toutotan nou pa fikse jan de pwoblèm sa yo. Mezanmi, m wè videyo a twò long, m pa vle li twò long, but an gwo se sa m te vle vin pale ansanm avèk nou de kesyon de imigrasyon, moun k ap kite peyi yo al viv yon lòt kote. Yo pa fè l nan sans ke yo pa renmen Ayiti, but yo fè l paske yo nan yon obligasyon pou yo fè l, paske yo bezwen yon lavi miyò. Pa gen moun ki ta renmen fè yon ti pitit epi pou wè ti pitit ou pral leve nan mizè sa, nan mizè pa ka manje, ou menm ou pa ka travay, ou menm bil ou pa ka peye. E pa paske ou Ayiti ou pa gen bil, whatever kote w ye ou gen bil. So, se tout sa yo ki genyen, tankou, jan m vle di nou an, tankou, si nan leta, depi sou leta, depi sou moun k ap dirije nou an desann anba, so, si pwoblèm nan gentan anwo, nou mèt konnen tout anba ap gen pwoblèm. Li pa ka anwo gen pwoblèm, mitan oke, anba gen pwoblèm, depi anwo gen pwoblèm, tout anba a nèt ap gen pwoblèm. Mezanmi, fòk nou panse avèk bagay yo. Pa chita di, o, se leta ki pou fikse l. Pandan n ap pale de leta, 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 mind you, pitit moun sa yo pa Ayiti, pitit moun sa yo isi, pitit moun sa yo nan lòt peyi, yo p ap pase andirans sa. So, ou menm, panse pou tèt ou, panse pou tèt ou. Eseye fè yon jan pou chèche yon mwayen pou siviv. Chèche yon jan pou fonksyone. Si kòmsi ou gen yon moun isi, moun nan ka lonje yon men ba ou, l ka lonje yon pen ba ou. Fè yon jan ke ou konnen, tankou si moun sa ta ba w 50 dola, gad pou wè si w ka fè 50 dola sa miltipliye l pa 2, ou konnen ke w ap ka fè, ou ka jwenn 50 dola sa, li, menm si w pa ka miltipliye l pa 2, but ou fon jan pou fè yon ti bagay nan 50 dola sa, jis pou ka gen yon ti kòb nan men w. E pa tout tan pou n chita sou moun k ap lonje lanmen ban nou. Se vre Ayiti pa bon, se vre Ayiti malad, mantalman, fizikman, Ayiti jis pa bon ditou, ditou, ditou. But sepandan, panse pou tèt pa w, panse pou demen, gad pou wè kòman ou ka viv. Gen yon pakèt moun mwen konnen ke no matter jan sa ye, yo still fè yon jan pou yo fonksyone. So, m ta renmen ou menm k ap gade videyo sa, pa rete tann leta, pa rete tann lòt moun. But chanjman an kòmanse avè w. So, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!